kontinye simen latwoublay nan peyi Dayiti, touye inosan ak destabilize peyi a. Madam Rosy Auguste Ducéna, manm RNDDH, deklare kominote entènasyonal la ta ka ede diminye enfliyans gang sa yo nan ranfòse kontwòl sou fwontyè yo. Nan yon ankèt RNDDH mennen revele yon rezo trafik zam ak minisyon ki enplike plizyè moun, pami yo anplwaye ona, yon ajan PNH ak yon anplwaye OFATMA. E selon enfòmasyon ke nou genyen isit nan RNDDH, plis pase 75 pousan zam avèk minisyon ki an sikilasyon isit an Ayiti soti Lèzetazini. E rès la, li soti an Repiblik Dominikèn, sètadi ke li pase pa diferan pwen fwontalye ke Ayiti pataje avèk Repiblik Dominikèn. Donk sa vle di pou nou menm o nivo de RNDDH, li klè, pi pwòch vwazen nou yo, se yo menm ki patisipe nan malè ke nou ap viv jounen jodi a, lòske yo deside pou yo pa ede nou nan kontwole kisa k ap soti lakay yo vè Ayiti. E nan sans sa, fòk nou di ke an reyalite gen plizyè demann ke nou menm menm nan RNDDH nou fè, kote ke nou mande kominote entènasyonal la ede nou nan kesyon kisa k ap soti lakay yo pou rantre isit an Ayiti. E men malerezman yo pa fè l. Alò ke nou tande kominote entènasyonal la tou ki pa janm rate yon okazyon pou l di ke li prè pou l ede Ayiti. E nou menm pa gen pi bèl fason pou ta ka ede Ayiti vrèman nan ede l kontwole kisa k ap sòti lakay ou e kisa ki ilegal an tèm dam e de minisyon. Pèmèt nou kanmenm raple ke zam ki soti Etazini yo, yo vini pa pò yo e pa ayewopò yo. Alòske sa ki soti an Repiblik Dominikèn yo, yo pase pa diferan pwen fwontalye ke Ayiti pataje ak peyi sa. Pou kontrekare trafik zam yo, kominote entènasyonal la kapab ranfòse kontwòl fwontyè ant peyi Dayiti ak Repiblik Dominikèn. Peyi tankou Kanada ta ka deplwaye sòlda sou fwontyè a pou anpeche zam antre Ayiti. Nan ranfòsman mezi sekirite ak konbat trafik zam yo, kominote entènasyonal la te kapab ede diminye vyolans gang yo ap komèt ann Ayiti epi pwoteje popilasyon inosan yo. Se te Viviana Alexis, RTA Haïti, Bwavèna, Pòtoprens.